Salut et bienvenue sou chanèl Olgen Succès a. Nan video jodi a, mwen pote pou ou 10 telefòn ki pi enkwayab. Bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan video ke m pral lage yo. Avan ke m bay 10 telefòn ki pi enkwayab, m ap poze yon kesyon. W ap fè nou repons nan espas kòmantè yo. Ki kapital Lafrans? Peti A, Marseille, peti B, Lyon, peti C, Paris. Fè nou yon kòmantè avan ke ou fin gad videyo a pou di nou ki kapital Lafrans. Ann rive nan videyo a. 4S 60. Se premye telefòn ki te gen kamera tèmik ladan l. Gras a sa, ou ka wè moun nan lafimen, ou ka repare pann elektrik avè l. Avè l ou ka mezire tanperati objè yo, lè yo mwens 20 a 120 degre Celsius. Telefòn nan ka reziste si l soti a yon wotè de 2 mwen. Anplis de sa, li ka rete anba dlo a yon pwofondè de 5 mèt pandan inèdtan. Pwojè Ara. Telefòn sa se yon aparèy ou ka depane aparèy foto a ak opalè yo, ou ka retire yo, chanje yo selon preferans ou. Avèk telefòn sa, gen yon atomi ou ka chanje yon ekran kraze nan kèk segond sèlman. Ladann gen vizyon noktin. Xperia XZ1. Telefòn sa gen yon kamera 19 megapixel. Telefòn sa ka fè video an 4K, video slow ki ka anrejistre 960 foto pa segond. Ekran an ka sipòte teknoloji HDR menm jan ak televizyon. Li gen ladann yon lojisyèl ki ka repwodui tout sa l wè an 3 dimansyon. Tout bagay sa fèt avèk kamera a. Lumigon T3. Nan telefòn sa nou jwenn vizyon noktin avèk enfwa wouj. Sa ki pèmèt ou ka filme nan fènwa. Li gen yon touch kote ou ka mete dwèt ou pou aksede ak yon aplikasyon ke ou vle. Telefòn sa, li ka transfòme an telekomand. Sa vle di, li ka kontwole telefòn, wifi ak klimatizè. Li gen 128 gigabay. Li gen yon bousòl ak yon tèmomèt ladann. Flip Phone. Telefòn sa ka afiche sou 3 ekran diferan, itilizatè a ka ouvè 3 aplikasyon diferan sou ekran yo, oubyen tou, li ka afiche yon pwogram sou toulè 3 ekran yo alafwa, sa ki pèmèt ou konsilte plizyè fenèt an menm tan, menm jan ak yon òdinatè. Changgong H2. Telefòn sa ka skane objè yo pou bay konpozisyon yo. Ou ka gade kalite fwi avè l e konn kisa ki gen nan krèm glase. Li ka mezire kantite grès ki sou ou. E li ka di w ki spò k ap bon pou ou. Li ka detekte fo bijou ak fo medikaman. Unihealth Jelly. Telefòn sa se telefòn ki pi piti avèk 4G nan mond lan. Ekran an mezire 2 pous edmi nan dyagonal la. Li gen tout bagay gwo telefòn yo genyen, tankou Wi-Fi, GPS, Bluetooth, kamera devan e kamera dèyè. Telefòn sa yo plis itilize l pou moun k ap fè apèl, moun k ap tande mizik. Zenfone AR. Se youn nan telefòn ki pi pwisan nan moman an. Ladann ou ka itilize Tango ki se yon analiz imaj ou genyen nan yon espas kèlkonk. Ladann ou ka jwenn aplikasyon ki gen rapò ak mezire distans e se premye telefòn ki gen 8 jiga dram. ZTE Hawkeye. Avèk telefòn sa, ou pa bezwen touche ekran pou sèvi avè l, sèlman avèk mouvman zye w sèlman. Telefòn sa ka kole avèk nenpòt bagay ki vètikal. Alcatel AS led. Nan do telefòn sa gen led ki se an bann ti limyè. Limyè sa yo ka avèti w si w gen yon mesaj oubyen yon notifikasyon, kote koulè yo ap chanje pa rapò ak koulè aplikasyon an. Limyè sa yo tou ka imite foto ou fè sou li yo, e yo ka limen sou menm ritm mizik w ap tande yo. Se la mwen mete yon fen ak videyo a. Nan kòmansman videyo a, mwen te di ki kapital Lafrans. Peti A, m te di Masèy, peti B, m te di Lyon, peti C, m te di Pari. Ebyen, vrè repons lan ki se peti C. Kapital Lafrans se Pari. M ap di w mèsi paske w te fin gad videyo a e m ap di w mèsi paske w te fè nou yon kòmantè. A la pwochèn! Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo.